Peyi a pa inisye, ou konprann nèg nan baz la, fò nèg yo parèt kanmenm. Pandan se tan, w ap travay nan peyi, nèg yo ap fè kaka menm bagay. M prèske pa fè travay ankò. Nèg yo vini. Sa pa fèt travay. Oh, sa ka fèt frè. Monchè m byen kontan men. Fò nou pale men paske. Wi, fò nou pale. Ni mwen menm tou, wi, se sa m di. Se bonè m pa t ap jwenn nou la. Sa ka fèt. Malgre mwen travay la, bagay. E ou k chèf travay la menm, gen de kaka fò ta fè nan Monchè, m kwè sa. E betiz avèk. Sak ou konn sak cho mak pou misye? L ap achte siman men pou peye bòs li la. Jan travay la ap mache a tou, m wè nou prèske fini. Si nou fini, nou p ap touche rès kòb la non. Se pa bliye. Si nou fini, depi nou fini, nou p ap touche. Pa bliye mesye nou chak gen madanm. Wi. Pandan li wè nou solidè gen espwa. Wi, madanm nan gen espwa, men lè w pa kontan anyen lakay tou. W ap travay, li pa wè anyen. Li ka fè nenpòt panse wi. M pa konn si sa nou di madanm nan, men se moun nan ka voye l bay travay. Ok! Tout nèg se pou fanmi. Dayana, kòman w wè madanm an ou a? Se yon kesyon de Sa pi mal? Sa se ou konnen. Sa se ou konnen. Ou poko deside, sa se ou konnen. Mesye, matirite pa yon kesyon de laj, mesye. Sa ka rive m poko, m santi m poko nan lèl madanm. Sa nan bouzen misye rete menm. Li bon, li bon tou men. Men ou monte plis mòn. Lè w pa gen fwaye, ou pa gen madanm, ou pa gen moun k ap veye sou ou. Lè w pa gen fwaye, ou monte plis mòn. Bon gad jan w ye, si w te gen madanm li t ap voye je sou ou. Li pa t ap kite w soti nenpòt jan. E misye ap pran kòb menm, se sa k pwoblèm nan. Wè ou nan lari. Bon mesye, m ap travay ou bouyon la bò tou. Jodi a, mesye, non mwen jodi a nou pa t menm sipoze pran nou. Ou pa konprann. Sa vle di jounen an e pa pran nou t ap pran. Kounye a ou menm ki kase de fèy legim. Ok medam, pa pli mal. Sot frape lekòl la. Bon apèl. Yeah. Yeah, baby. Yeah, alo cheri. Mwen menm, ou t ap gentan wè. Men sa fè w pa kite m pale tou. Ah, yo, si w rele m, kite m pale. Ban m di w, m kwè w te di m mari w al travay. E pa sa w te di m? Ou te di m mari w al travay. Bon, m rive nan baz la la, m ap pale ak nèg yo. Wi. Misye la, misye pa al travay. Donk se mwen ki pa t al travay jodi a, men misye t ap fè travay la. Pwopriyetè a bay nèg yo pwoblèm, yo pa travay. M p ap ka vin la, m p ap ka vin la. Donk si m pa pase nan baz la ankò, misye t ap misye t ap kwaze m anndan kay la ankò. Wi. Ebyen ok, m ap tounen yon jou. Ban nou ak ki moun nou t ap pale la. Ban nou nimewo moun nou t ap pale a. Ban nou Woy! Olala! Woy! Woy! Woy!